Perisil yo ta dwe resevwa plis malad Kovid 19 pase sant Leta mete la pou sa. Se sa ougan Carl Henry Deshommes ki se atis vodou ayisyen an kwè. Toutfwa, responsab vodou yo deja tanmen demach pou sansibilize ougan ak manbo sou konpòtman yo dwe genyen lè y ap resevwa moun ki prezante sentom maladi kowonaviris la. Nou ap prepare nou pou lè malad yo vin jwenn nou vreman. Paske gen maladi a, gen malad yo. Lè malad yo vin jwenn nou, fò nou kapab okipe yo, paske ou mèt tande tout bagay. Depi moun nan mal, moun ki pral resevwa plis malad kowonaviris, se kominote vodou a. Paske sistèm de sante ke nou gen an Ayiti an, etan se ke li ye la kounye an, se perisil yo ki pral resevwa plis malad. Ok? Donk, fòk nou pare oungan yo, fòk nou pare manbo yo, pou yo, lè moun sa yo rive sou yo, pou yo konn kijan yo pwoteje tèt yo. Fòk nou prepare tou sa, pou lè moun nan vini, pou l jwenn yon anviwònman ki sen, ki steril, ki pa limen, ki pa pral kreye plis pwoblèm. Sou bò pa l, manbo Evony Georges Auguste fè konnen gen inisyativ ki deja pran bò kote vodouyizan yo pou jwenn soulajman ak malad kovid 19 yo ki pral chache gerizon kay manbo ak ougan yo. Aktyèlman la, nou gen 10 konsèy madjawe k ap travay, jisteman paske maladi a li nouvèl, men nou konn sentom yo. Sentom ki akonpanye maladi sa, vodouyizan abitye geri yo. Pa egzanp, lafyèv, souf kout, tous, e diminisyon de globil, se de bagay ke nou fè. Men se yon ansanm de sentom ki bay maladi kovid 19 lan. E se, nou pa vle kòmsi moun nan vini, se yon sentom nou ka geri, pandan ke se plizyè ansanm ke maladi an ye. Se pou sa, jodi a, nou nan etid apwofondi sa a, pou nou ka fè fas kare a malad la. Menm si yo poko konte okenn ka kowonaviris anba yon peristil, Hougan Deshommes kwè inisye nan vodou yo p ap bat ba devan maladi kovid 19 la. Se obligasyon nou nan sektè vodou a pou si yon moun fè kowonaviris pou l vin kote nou pou nou chache yon jan pou trete yo, pou yo geri moun yo. Se responsablite nou pou nou prepare nou, pou nou pwoteje popilasyon sa a. Sa se djòb sa a ke nou menm nou genyen. Anman, depi l rive sou nou, lè sa n ap wè vrèman ki sentòm li genyen, ki sa l genyen, epi n ap konn kouman pou n touye l. Paske pou touye l, n ap touye l. Nou pa ta rete la pou n ap goumen, e pa lè bagay la rive la pou kounye an pou n ap kouri, pou n ap kouri pou li. Anman, lè l rive, n ap rale zam nou epi nou kanpe nou goumen avè l. Si w wè nou fayi a misyon, e n ap tou tonbe kote n ye a. Sepandan, tout mannèv k ap fèt nan sektè vodou a pou trete maladi kovid 19 la ap fèt nan do Leta. Se Leta ki gen responsabilite pou l chèche konn sa m ap fè. Se Leta ki gen responsabilite pou l vin ede m fè sa m ap fè pou popilasyon an. Responsabilite pa m antanke oungan, antanke vodouyizan, antanke inisye, antanke moun ki responsab yon enstitisyon nan vodou an, se ede popilasyon an. Ok? M pa la pou m chita, pou m vini ap ede Leta. Leta gen pou l vin kote m, pou l vin di m, tande, m wè ki travay ke w ap fè, kijan m ka ede w ladan l? Pou rapèl, n ap di w, anndan ministè sante piblik ak popilasyon, gen yon direksyon ki regle zafè medikaman, famasi ak medsin tradisyonèl ki te kreye nan finisman lane 2005. Masiado Vilmé, Pòtoprens, pou Lavwadlamerik.